Si madanm ou pa ka fè sa an prezans ou, konnen li poko janm alèz ansanm avèk ou. M pral di w kèk bagay depi w wè fi an fè, konnen ou pa sèlman mari l, men ou se best li. Sa vle di ou se bon zanmi l. Youn nan bagay anpil fwa medam yo souvan fè, se sa nou wè m sot fè la. Desann kilòt li, lè l pral benyen oubyen li pral fè twalèt li, li pran sant lan. Si w wè l fè sa devan w, konnen ou se bon zanmi l, nou vrèman cool nan kay la. Dezyèm bagay, se lè ke fi sa li genyen yon malèz. Pa egzanp, li ka genyen yon plim ki diferan, oubyen l ka gon bouton nan bòbòt li pou l ap esplike w, oubyen pou l ap di w vin gade non. Oubyen fi sa ouvè pye l, li ba w raze bòbòt li pou li. Anpil fi ayisyèn souvan mare ansanm avèk kò yo. Ou wè si w jwenn yon fi ki konsa, ki alèz, ki cool konsa, li renmen w anpil wi, ou mèt fè l konfyans, li renmen w, li alèz avè w, se sa k fè li kapab ouvè pye l swa pou l ba w raze pou li, si l gen yon ti bouton ki yon kote pou l ap di w, l ap pran men w mete sou li pou l ap di w non men la, gade pou w wè, pou l ap kite w ap chèche l. E mwen wè gen anpil nan nou menm mesye yo souvan lè yon fi voye yon ti nude ba nou kisa nou pran, nou pran l nou lage l nan lari. Sa se vyole konfyans moun nan, sa se detwi konfyans moun nan te genyen nan ou, se sèlman vagabon sansal ki pou fè yon travay konsa paske lè yon fi fè w konfyans li voye foto ba ou, li jis vle fè w plezi, se pa paske li se yon move fanm, paske li pap janm jwenn tout gason nan mond lan oubyen tout nèg kap pale ansanm avèk li pou l pran foto kò l voye ba li. Non, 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 se bèl bagay, ou gen mari w, ou ouvè pye w, ou di cheri jodi an raze pou mwen. Oubyen, nèg la gen dwa kouche, gen anpil gason ki renmen jwe nan pwèl fi, gen fi ki pa renmen raze, ki se yon fè nòmal, se pa tout moun ki raze, si moun nan pa vle raze, li pa yon pwoblèm. Pou wè fi sa, li kouche ou menm wap jwe nan pwèl li, li pa di w anyen, li just rete trankil pou li se yon fè nòmal. Dènye bagay, si w wè w gen madanm ou, li pa fè tripotay ansanm avèk ou, li pa rakonte w tout istwa, li pa fè w pale lè w bò kote l, fò w sispèk wi, fi sa pa renmen w non paske fi pale anpil. Ou wè lè fi renmen w, li fè tout kalite tripotay ansanm w, ni gason tou wi. Men gason yon ti jan mwens paske gen gason ki pa renmen pale, li gen dwa konn bagay la li pa vin rakonte w men fi, depi w wè li konn bagay la, l ap gentan di w cheri ou pa tande tèl bagay, epi l ap kòmanse rakonte w tout istwa pase l, istwa fanmi l, l ap rakonte w tout bagay paske li tèlman santi li cool, li alèz ansanm avèk ou, se sa k fè li fè sa. Di m, èske moun ki nan vi w la li konsa ansanm avèk ou? Èske ou renmen lè fi alèz avè w? Paske gen anpil gason ki tankou jandam nan relasyon an. Yo pa alèz ansanm avèk fi an, wa di se bandi yo ye, se sèlman fè fi an fè manje ba yo menm pou yo fè bagay, lè y ap mande l se tankou se nan goumen yo ye ansanm avèk fi an. Fè m konfyans, depi w wè fi an retire kilòt sou li, epi li pran sant li prezans ou, epi apre l mare l, konnen fi sa alèz avè w anpil paske fi pa renmen wè, pa renmen gason wè ti sekrè yo, kòmsi ti bagay entim yo. Èske w konnen tou, lè fi an fè sa, se pa paske kilòt la gon sant oubyen se pa paske l gon pwoblèm, se jis yon abitid? Wi, 99 pousan fanm fè sa. Retire kilòt sou yo epi pran sant lan. N a wè nan yon lòt videyo, bizou. Bye! Medam di m èske nou menm nou konn fè sa an prezans mari nou?